Hey guys, kòman nou ye? So, jodi a m pote yon lòt bèl videyo pou nou. Jodi a mwen pral nan doktè apwentman avèk manman m. Ban m montre nou jan manman m byen bèl maten an la. Di hi, manman. Hi. Ok, so nou pral deplase la kounye a. On lòt bagay. Ki bagay? Sa e kache nen. Oh yeah. Ok. Gade, gade yonn nan bagay sa yo, se pa nou li ye. Mande m sa l ap chèche la, m pa konnen. Ki bagay? Oh, nou pa menm abitye deyò. Men ni, sa, yonn nan po yo. Garbage yo pa deyò? Non, se pa garbage, gwo bagay yo non, sa k anndan kay la. Nou bliye soti avè yo a. Non, m te mete yo deyò. Ah, ou te mete yo deyò? Ok. Wi. Ebyen guys, n ap pral kontinye. Ok, n ap kontinye vlog lan. So, an nou fè wout la ansanm. Limyè a wouj, so nou kanpe tann limyè a. Ok. Nou pral pase devan lekòl timoun yo la. Men gen timoun deyò a k ap jwe. M sonje lè Sidye te piti. Oh yeah, vire tounen m ap fè vizyon lè l te piti. Ok, vini non. Pran swen w wi. Manman met pye w, met toulède pye w deyò avan. Fò m montre w kòman pou desann wi manman. Fò w vire, ban m di w, ou vire dèyè w nèt. Epi pou met toulède pye w atè, aprè sa pou w vini. Mache non, mache, mache, mache. Anben ok, m goumen twòp. Yes, tankou pye w pa atè epi w ap fè efò yo. Ou fè twòp efò. Ok. Yeah, men ti madanm nan wi. Bèl ti granmoun mwen an wi. Oh yeah. Yeah. Bon, m pran wout la pou li, mezanmi. Ok, n a wè talè. Sa se akoz de korona, fòk ou fil papye sa pou voye ba yo. Yo mete m deyò. M pa ka anndan, gen twòp pasyan anndan. So, m pa kapab anndan. Yo voye m anndan machin nan, lè yo bezwen m, y a rele m nan telefòn. Ok, so, avèk korona, se konsa yo fè l. Epi yo ba w yon lis pou w ap fil, si w te gen fyèv, si w te pran Tylenol, si w te pran tout sa. Ay, kontinye gade jounen m jodi a, ok? Manman m pa pale anglè, se mwen menm ki pral tradui pou li. So, jodi a, se check up li vin fè. Nou deja konnen chak 1 an, se check up, chak 6 mwa, se check up. Si ou pi malad menm, se chak 3 mwa, chak mwa. Sa depan de sante w, ok? So, n ap pase yon ti tan ansanm jodi a, ok? Nou pral wè kisa m ap regle jodi a ansanm avèk manman m. M ap montre nou manman m, e tout lè l ap desann machin, lè l ap monte machin nan. N ap wè tout jan mwen ye ansanm avèk manman m lè m mennen l nan doktè apwentman. M ap fè yon jan pou m kapab pran lè doktè an anndan tou. Si m kapab, si m pa kapab, mwen dezole. Ok, yo rele m, yo di m ka rantre. Doktè a gentan rele manman m. Ann ale, ann ale, ann ale. Hello, Hi. Good. Hi, how are you? Good. Yes. Put stuff in here and then come back out here if I can wait you. Mete bagay ou epi vini pou nou ka bay ou. Mete sòt mwen tou. Kot la lou, wi, manman. Li lou. Kòman se pa kot ou mete vre? E, kite tenis lan. Wi, tenis lan pa lou. Ou konn met bòt ou ale. Ou pa mande moun ye. Yeah, m pral mande l. Chita sou chèz la, lòt bò a pa la, non? Mete sa la. Yes. What brings your mom in today? I think she has checkup today. General checkup. La m chita. Wi, manman. Pran san w. E 203 ou te ye, wi. 214? Last time she was 203. It's 214. Wow, that's crazy. Yeah, manman. Ou kwè se kòm That's COVID. That's the COVID. That's COVID. She said that's COVID. Okay. COVID is doing her wrong. Yes. It's hopefully when COVID gone, that will Well, you gotta wait till it goes away. That will be gone too. Yeah, m di l sa, ou gentan bliye Tylenol la. Wi, m te bliye. Doktè a k pral vini kounya la. Enben, nou pa prete. Non, nou pa e sa k fè m renmen la, lòt bò a, m pa renmen, m pa konn poukisa m t al lòt bò a. E vre, m pa konn poukisa m t al lòt bò a, non. On lòt kote, ban m vire, on lòt ofis yo genyen, e la nou konn vini. M pa konn sa k pran nou. Non, m konn sa k te pran nou, manman. M konn sa k te pran. M konn sa k te pran nou. Doktè nou abitye wè a, li move, li pa la ankò nan ofis sa. Kounye a te gen yon nurse nou te konn wè. Nurse lan ale nan yon lòt ofis. Kounye a nou menm, nou al jwenn lòt nurse la nan yon lòt ofis. Wow, moun yo pa konn akeyi moun ditou. Yo fè w fè yon pil tan chita avan pou yo vini. Chita, wi. Oh my God, li pa t bon menm. Depi lè a m di manman, m pa kwè nou fè yon bon chwa, non. 4 èdtan pase tan pou nou soti. 4 èdtan. Li pa t bon pou nou menm. So kounye a la, m vini la, m vin mete yon apwentman pou tèt mwen. Epi m tou mande yo, m di, nurse lan te wè manman m deja, èske nou ka tounen la ankò? Kounye a yo di wi, se chwa nou, nou ka ale kote nou vle, se menm asirans lan, e menm non doktè a k sou li. So nou ka tounen la. Epi nou tounen la. M pa menm pran 2 minit deyò nan machin nan menm, yo gentan rele nou, manman m wè doktè. Se konsa mwen, m renmen deal avèk moun. M pa renmen rete chita, rete tann, no. Ok, ou ranje kò w konsa. Men rad li pa t fè foto avèk li. Men, nou wè bèl tenis manman m. Tenis sa, se pa ti tenis chè pou 5 kòb non. But, e mwen k achte l, ou m konn kijan pou m achte, pou m pa achte chè. E pa ti tenis feel bon, e pa ti tenis bagay non, Earth. Ready? E pa ti bon tenis non. Bon, mwen menm si m te jwenn youn ki t ap bon pou mwen, m t ap achte l. But se pye w ki te rete. Ou abiye ton sou ton, wi, manman. Se yon sèl la ki te rete. Yeah, ou abiye ton sou ton. Oh, that's good. That's good, that's good, that's good. Y ap pran tansyon an kounye a la. Sa p ap mache byen, l ap chanje li. to you was 70. 70? Okay. One. Ok. 118 sou 70, manman. Ok. And then let's see. Blood work we talked about, vaccines. She had pneumonia vaccines. Did she want to be, so we're now rolling out the COVID vaccine. Yes. It's not in this office. I don't know if the girls talked to you about it, but it's at Nazareth. So I can add her, well, I can give you a slip. There's like a link that you can sign up for if you wanted to get that vaccine. Yes, So I'll give that yes. to you. Even me, I wanted to. Unfortunately, they're doing like just older population right now. Yeah, I know. But I walk with her. I think they should give it to me Should too. give it to everyone as fast as they can, in my opinion. Yes. All right, so we'll give you that link. Okay. And then, so just the Tylenol, we're good on the heartburn medicine, the blood pressure medicines. Yeah, I think she's fine on them. Okay. Yeah. And then Morgan has. Does she see a cardiologist? Okay. Oh, yes, yes. I think Has it been Magosian. Yes, Dr. Magosian. Magosian? Yeah, Magosian. Not Mekis, right? That was like another one she was seeing before? Yeah, no, she been seeing Dr. Magosian. Okay. Yeah. When's the last time she saw them? That was November, maybe? Yes, yeah, that was last year. She has scheduled to see them again in June, I believe. May or June. Okay. Good. Yeah. May or June. Okay, so she's up to date on them. So Yes, that's good. yes. All right. So let me put that down so we know. Other than that, she's staying safe with this COVID stuff. Two children or more? My mom, she gave birth to eight, but she only have three of us now. Did some of them die like after birth? Deep breath for me. Deep breath, mama. Pran souf, epi lage. Good. Breathe normal again. Pran souf nòmal. Yeah, but my other sister, like I said, her firstborn, she's in Haiti. Okay. Does she have any siblings herself in Haiti? Or just her children? My mom, yes, yeah. She has a lot of brothers. A lot of brothers? Yes, I think one sister. Good. Let me see your legs. Sa lè m ap mache, fè, wi, fè Oh, that hurts? Yeah. Let me see this one. La, la. This one's not as bad? Yeah, it hurt too. This side, Yeah. Does she ever have x-rays of them? No, I don't think so. I don't have to ask her, no. I mean, they definitely probably have some arthritis in them. Oh. Kounye a sa, se li menm ki ranplase Ellen. Wi, doktè sa, se li menm ki doktè ou kounye a ki ranplase Ellen. Yes. Ki jan yo rele menm? Bridget. Bridget. Yes. So, manman gen tout doulè ki egziste kounye a. Lè w ap rantre nan granmoun timoun, se pa ti bagay dous li ye, non? Tèt chaje, kounye a yo pral rale san pou yo wè si tout bagay nòmal. Vanyan pa mouri vanyan, non? Non. Vanyan mouri ki jan, manman? Ah. Vanyan pa mouri vanyan. Vanyan mouri fenyan. Fenyan. Ok. Well, jan ou vini an konsa ou prale. Si w gen chans, jan ou vini an konsa ou prale. Ou vin bebe, w ap prale bebe. Okontrè, m di Bondye mèsi pou laj mwen. Bondye fè m djanm toujou. Yes. Menm lè m ap tonbe. Anyen pa ka pase anba pye. Ok guys, kontinye gade videyo a. Yo pral pran san manman m kounye a pou yo fè tès pou yo wè ki sa ki genyen, si tout bagay nòmal. But so far tout bagay ok. Tansyon an kontwole byen, se sèlman pwa a ki on ti jan monte. M tande ti dam nan di se COVID. COVID ki fè l monte, so. Kòman COVID nan? COVID. COVID, sa sa vle di? Epidemik lan. Epidemi an, manman. Yeah. Corona. Ok. Poukisa w retire kepi a manman? Ou pa wè cheve w? Voye l non. M ap kouche. Do m fè m mal. Ou soufri do fè mal tou manman? Adje! Tout bagay fè manman m mal wi timoun. Tout bagay. So kounya y ap pran san an pou li kounya la. Yeah, a little more right there. Manman, yo poko menm pike w menm. You haven't poked her yet. She's making noise like you did. Just my finger. Oh my goodness, mama funny. Mwen bagay m pi pè. Yeah? Sorry. There we go. Mèsi, tout moun pa menm non. Yeah, I know. M pa santi lè rantre non. That's good. She's good at it. Hold that. Kenbe la, manman. Thank you. You're welcome. Ok, kounye a manman m pral sèlman al pipi nan yon kòp yo ba li. M pral montre nou kòp lan kounye a. Nou mèt desann, mèt desann. Yeah, ou mèt desann. Sa se kòp li yo ba li pou l al pipi ladan li, pou yo fè tès. Pran swen wi, manman. Pran san w, pran san w. Met kepi w. Pou m tou mete jakèt mwen. Well, yeah, m pa kwè l ap pran tan pou pipi. Kounye a manman m pral nan bathroom nan la al pipi. Manman, ou tande wi, lè w fin pipi, fèmen l, bouche l, kite l sou tab sa la. Yeah. Ou wè kote, yes. Kenbe valiz la. Ok, limen limyè a, fèmen pòt la, epi pipi, mete l sou ba la. M pa bezwen plen. Pa plen, mete l mwatye. Ok. Ok. Oh, ou pa t frèt? Ou pa pran ba la, non? M pa gentan pran. Gade yon bèl bagay konsa m ta fè. Ki bagay? M ta fè drive. Menm chaje bagay timoun. Menm, oh, menm chaje bagay, sorry timoun. Kounye a m ap monte. Met valiz la chita. Ou rantre byen fasil. Ok guys, mèsi pou ti tan ou pran ou gade videyo a. N a wè nan yon lòt bèl videyo ankò. Bye!.